Yeah, bonswa, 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 kòman nou ye? So, nou vrèman fatige avèk travay, men nou toujou la pou nou ba w konsèy yo, di w sa kòman aktivite yo ye, sitou pou jan Ozanti, jan bagay yo ye. Nou avèk anpil touris la, nou anba la, nou mennen touris yo nan ba, epi men lòt bò a la, se kwaze a sou dlo a la. So, n ap ba w enfòmasyon, enfòmasyon, tout enfòmasyon ki genyen yo pou demen si Dye ve. So, Winner ap vole demen si Dye ve, nou deja ba w dat Winner ap vole a, a lè a. Winner ap soti Sen Maten, l ap antre Ayiti, e ap soti Ayiti tou pou li moute Sen Maten. E moun ki ap moute Tòtola yo ap tou jwenn chans pou yo moute Tòtola. Moun ki prale Anguilla yo ap jwenn chans pou ale Anguilla. W ap fè koneksyon. Moun ki prale Antigua yo tou, y ap jwenn chans pou moute Antigua. Moun ki pral Sent Kit ki gen viza deja yo, y ap jwenn chans pou yo moute Sent Kit. Paske depi w wè Winner desann Ayiti, ou gen aksè pou remoute, fè koneksyon de Sen Maten pou ale nan tout lòt zile yo. Se konsa enfòmasyon yo ye, but nou gen lòt enfòmasyon nou gen ankò, se Kiba ki genyen tout vòl yo reprann nòmal Kiba, tout koneksyon yo ka fè yo Kiba nèt, tout vòl Antiy yo, Barbad, tout vòl sa yo ka fè yo pa Kiba, koneksyon yo ap fèt, men pa gen biyè pou moman an la. Pa gen biyè pou moman an, ap gen biyè pou Kiba jouska avèk Sunrise Haiti, jouska an fevriye ap gen plas. Pa gen plas pou le moman la menm, bagay yo full. Pa gen plas pou le moman la, se jous an fevriye ap gen plas pou ou soti Ayiti nan Sunrise pou w ale Kiba. Alò, si w pa pran devan la pou jwenn yon plas an fevriye, ou ap jwenn plas jous an mwad mas, avril, ou prale. Se konsa. So, enfòmasyon ki vin genyen ankò, but Repiblik Dominikèn, si w ap pase Repiblik Dominikèn, tout fò vòl yo pral aktive, yo kòmanse drop tou. Tikè yo kòmanse desann. Tikè yo kòmanse desann, but se sa n ap tann pou tikè yo desann, se desann tikè yo ki enpòtan pou nou. Imedyatman tikè yo kòmanse desann, y ap vrèman, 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 vrèman bon pou nou. But biyè yo kòmanse desann sou mache entènasyonal avèk sou mache nasyonal. But gen biyè ki te avèk 600, ki kòmanse desann avèk 400, ki kòmanse desann a 500. Gen biyè tou ki te 1000, k ap desann a 700, k ap desann a 800. Alò, biyè Antiy yo konnen gen ladan yo ki chè, men pase gen koneksyon. But imedyatman w ap fè koneksyon, but aranje nou pou nou mete tout bagay yo nan bon lojik. Demen maten, 11 è, Winner ap deja Ayiti. L ap kite Ayiti avèk 1 è pou li ale Sen Maten. E ou menm ki t ap fè koneksyon, mwen di w lè n ap fè koneksyon yo, fò n fè koneksyon yo, se menm jan. Sa kon moun ki pral Monsera yo, moun Monsera yo. Kounye a nou ka pran chans a Winner. Pase si w pral Monsera, ou ka pran chans a Winner paske Winner vole chak jou, chak mèkredi, Winner vole kounye a Ayiti. Kounye a la ou pral bezwen fè yon biyè koneksyon de Sen Maten a Antigua, de Antigua a Monsera nan menm jou a. Si w pa jwenn li pou mèkredi sa la, lòt mèkredi ou chache l pou jwenn li. Ou chache yo sou entènèt, ou jwenn koneksyon yo, ou peye koneksyon yo. Lè w fin peye koneksyon yo epi w al peye Winner. Fò w eseye peye koneksyon anvan w al peye Winner. Ou fin peye koneksyon yo. Koneksyon soti Sen Maten antre Antigua. Soti Antigua, ou peye lòt koneksyon soti Antigua antre Monsera. Epi kounye a la, w al peye biyè soti Ayiti antre Sen Maten. Kounye a w ap vin gen 3 biyè nan men w ki konekte len apre lòt. Se swa vòl Ayiti a soti 11 è rive 3 è, 2 zè pou Sen Maten, 2 zè Sen Maten pran w, 2 zè 45 pran w pou Antigua pou 3 zè 45, 3 zè 45 pou 4 è pran w Antigua, mennen w Monsera. Se konsa ke ou ka fè vòl la pou l pase avèk koneksyon. Epi de imedyatman ou fin gen vòl koneksyon ou nan men w, w ap bezwen sa yo rele authorization travel. Authorization travel la se 3 jou avan vòl, ou ranpli fòmilè ou, gen kat kovid ou, gen tout bagay ou nèt, ou ranpli fòmilè ou, ou ap fè authorization travel ni pou Sen Maten, rapid y ap ba ou l sou email la, w ap fè authorization travel pou Antigua, rapid y ap ba ou l sou email la, epi w ap fè authorization travel pou Montserrat, rapid y ap ba ou l sou email, w ap gen 3 authorization travel, kat vaksinasyon w, epi w ap genyen sa yo rele 3 authorization travel, 3 tikè, yon kat vaksinasyon avèk yon sèl tès PCR ki se tès kovid la. Lè w al fè tès kovid la, pa bliye se tès PCR pou fè. Se avè l w ap ka pase Sen-Maten, avè l w ap ka pase Antigwa, avè l w ap ka antre Monsera. E w p ap ka dòmi nan youn nan peyi sa yo. Met cho p ap ka dòmi nan youn nan peyi sa yo. Youn nan peyi sa yo ou p ap ka dòmi. Mezanmi, abòne a chanèl la. Pataje chanèl la. Fè zanmi w, fè fanmi w, fè kouzen w, fè frè w abòne avèk chanèl sa. Fè nou tout se on fanmi. Toutotan n ap plis, se toutotan tou n ap sove jenès la. Pa okipe raketè k ap di w l ap ba w fo work permit. Ban m di nou yon ti bagay. Gade m byen. Èske w ka fè yon ak de nesans yon timoun san l poko fèt? Èske madanm ou ki ansent la, ou ka fè ak de nesans li, timoun k anndan vant li a, san timoun nan poko fèt? Menm lè w t al kay doktè, doktè te di w se yon fi k anndan l, ou fè, doktè di w se yon gason, doktè di w se yon fi, ou pa ka fè ak de nesans la si timoun nan pa fèt. Enben, menm jan an tou, m ap di w, kòman w fè gen yon work permit nan men w, san w poko menm al nan peyi a? Pase pou w fè work permit la, fò w gen so antre, fò w gen lèt kote w ap travay la, fò w gen tax, sa yo rele NIS tax la, 2 a 3 mwa nan men w deja. Pou yo fè work permit la ba ou pou l legal. Kijan yon moun pral fè yon work permit pou ou? Kijan yon moun pral fè yon rezidans pou ou Ozanti, san w potko menm al Ozanti? Potko pile sòl la menm, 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 menm. Fo paspò ap tonbe, fo, mezanmi, fo rezidans yo, fo work permit yo. Pataje pou moun pa pran nan bagay sa yo. Nou menm nou sou sòl Ozanti a la, nou sou sòl Antiy yo. Pataje fo rezidans, y ap mare nou. Fo work permit, y ap mare nou depi nou vin Ozanti avè yo. Ou p ap ka menm pran vòl menm, depi Repiblik Dominikèn yo tou bloke w. Si se Ayiti w al pran vòl, yo bay yon ti kòb, yo anbake w, lè w rive nan teritwa a, ou nan gwo pwoblèm. Mezanmi, abòne a paj la, pataje l pou nou sove plis je jèn yo. Pa bliye tiraj la se 31 la k ap fèt. Ou sou Masanbi FM, se sèl chanèl ki sou tout zòn yo, nan tout zile yo. Mwen Sweet John la a pou le moman. Sweet John, lè w kite Sen Toma, se Sweet John ou pran anvan ou pran Sen John. Mwen la nan zile a. Nou nan yon ti ba la, but a touris yo. But pataje fè moun yo konnen fo rezidans nèg yo ap bay pou Zantiy yo, fo work permit yo, fo paspò yo, nou pap ka vwayaje avè l, kòd nou pral pran avè l. Nou konnen m renmen nou anpil, pataje live la.